Bondye ban m de pitit. M di Bondye mèsi. Kounye a timoun yo rive nan yon lè, yo pral bezwen mennaj. Fò m rele yo pou m ka pale avè yo. Se mwen menm ki pou di yo kisa m renmen, sa m vle. I'm love! I'm love! Mami! Men mwen an. Vini pou nou chita pou nou pale pitit. Oh, oh, m ta bezwen pale a pitit gason manmi. Ay, nou fè lontan nou pa pale vre manmi. Bon, sa w bèl konsa jodi a man. Ah oh, mèsi oh. Fò manman w rele sou kò l. M pa konprann, genlè se mwen demwazèl demwazèl manmi. E vè non, pran tèt ou veye kò w wi. Apa m pa la. Sa gen menm manmi m nan. E ti gason m, ou konnen e ou rive nan yon tan la, kounye a m konnen ou pral gen bezwen mennaj. Men ou konnen kòman moun yo li ye deyò a. M ta renmen kòmsi lè ou pral gen yon moun, si son fi ki nan gou m, son fi ki nan mwen, ki fè m plezi, se li m ap ka renmen. Donk, manmi m pa gen pwoblèm avèk sa w di a non. Sa w di a se yon bèl bagay. A vle di, si ou manman m, se nòmal si m ap fè yon chwa, e m ta dwe fè yon chwa pou ki fè w plezi, ki nan sans ou, ki nan gou w. Men ou konnen dèfwa, ou konnen lanmou li menm li pa gen sa. Donk, sa ka rive, bon, kòm se manman m, m ap bat pou m fè w plezi. M ap eseye fè w plezi. M ap eseye fè w plezi paske ou konnen m renmen w anpil, m p ap dakò pou w nan fache avè m, m ap eseye fè w plezi. Men, petèt mwen menm m pa konn ki jan de moun ou renmen. Petèt moun nan m gen dwa vin avè l la gen dwa se pa l ou renmen. Men antouka, lè m, kòm lè m gen mennaj ou konnen m p ap pa vin di w sa. Epi m ap alèz avè w, m ap montre w mennaj mwen, m ap di w li, epi w ap wè kòman n ap jere sa, tande manman. Atoulèka pitit mwen, sa m te ka di w, e ou pa ka pran nenpòt fi konsa, fòk ou ta gen yon fi, yon fi kòmsi ki ka ede w nan fason m ta vle l la. E pa yon fi kòmsi ki pral chita, epi se ou menm k ap redi pou w bay fi a. Byen. E, manmi, e bèl bagay ou di la wi. Men ou konnen lè w jwenn, lè w gen yon fi se ou menm avè l a de ki redi, ki travay, ki kreye yon bagay, ki fè yon byen, ou konnen l pi enpòtan. Paske ou gen dwa jwenn yon fi la, li gentan gen pakèt lajan, pakèt byen, ou pa konn se pa nan djab li t ale, li gen tout byen sa yo. Ou menm k ap dèyè byen, ou menm k ap dèyè fanm ki gen kòb, fanm ki gen lajan, ou gen dwa pran nan malè. Jan ou renmen m la, epi de twa jou m gen dwa pran fanm ki gen kòb, ou pa konn kòman li te gen lajan, kòman li pa t gen lajan, epi ou tande ou pèdi m. Antouka, mwen m ap fè w plezi, tande manmi cheri. Je t'aime beaucoup manmi. Ça va? Ça va, Ok manmi, dakò. M ap vini, m nan chanm nan. Mezanmi, li soti depi maten, manmi m pa menm konnen menm. M pa konn si l pap fache avè m non. Fò m gade m wè papa. Pale avèk Amlove. Ban m rele Joanie pou m ka pale avè l. Joanie! Joanie! Li genlè soti. Oh, depi tanndat demwazèl la mete m kanpe, depi tanndat sa m pa wè li. Men l gentan fè 7 è 11, depi l fè 10 minit la, m pral lakay mwen poutèt manman m pa vle m ret nan lari. Bonswa demwazèl. Kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Mwen pa vle mal non. Donk ou konnen sa fè lontan m toujou wè w sou katye an. Se pre isi an ou rete? Wi, bò isit la m rete wi. E vre? Donk se pa pou yon bagay ki twò gran, ki twò, ki twò enposib non. Donk m te vle sèlman fè w konnen ke paske sa fè lontan m ap swiv ou sou katye an, donk m wè se yon moun ki nan sans mwen. Donk sa fè lontan m vle di w sa, men m poko te janm jwenn chans jwenn ou a de, m toujou jwenn ou avèk zanmi w lan. Donk m pa t vle rive sou sa rapid konsa. Donk m santi jodi an se yon bon jou pou m ta va rankontre w, pou m ta va esplike w kòman m santi m pou ou, paske a chak fwa m wè w, m wè m pa ka devrale w sa m gen nan kè m pou ou a, m santi m vrèman mal. Dèfwa m kouche m pa dòmi, paske se reflechi sa nan tèt mwen. Nou menm gason, depi nou wè fi, nou toujou pa dòmi. E konsa tout gason ye. Donk, sa m ap di w la ou pa kwè l paske ou pa nan kè m. E m t ap janm kwè l tou. Donk m konnen sa w pa kwè l. Men si w te nan kè m ou t ap kwè l. Donk, m pa ta vle deranje w paske m wè w kanpe la m pa konn si se pa yon moun w ap tann. Ou vrèman deranje m poutèt se zanmi m w ap tann. Zanmi w ap tann? Wi. Donk m ka konprann sa, men pandan w ap tann zanmi w lan, silvouplè, kòm mwen p ap rete, ann fè echanj nimewo. L ap enposib? Wi, l ap enposib. Mèsi. Ok, mèsi. W ap rele m? Non, se Stéphanie. Stéphanie, dakò. Non an se Amlove. M ap rele w, dakò? Dakò. Ok. Mèsi. Oh my God. M chita m ap manje pou kò m. M pa jwenn yon lady pou m pase strès mwen. E menm yon zanmi m pa wè menm. Nan zòn sa la m konnen m gen yon zanmi m. E bò isi a m konnen li te rete lontan lontan. Oh Bondye. Fin distrè m non frè. Brother pa m. Hey, sa fè lontan wi. Sa k ap fèt menm? I'm love. Alex, zanmi pa m. Kòman bagay yo ye menm? Fè m sezi. Monchè ou gen rezon pou sezi wi brother. Ou te ret bò isi a toujou? Ah! Pa janm mouvman. Pa janm move menm. Monchè, men nou konnen nan ti katye a la, m pran ti brek mwen, m pase ti moman m, ou konprann? Lè nou te rankontre depi 2010, m sonje. Depi 2010, depi lè n te fin pase egzamen an. Kounye a nou nan 10 an la. Nou nan 10 an la. Mezanmi, genlè se Bondye ki sou wout mwen la. Monchè, telefòn m ap sone. Telefòn m ap sone, genlè ban m pran apèl la. Pa gen pwoblèm non. Ok, sè m k ap rele m wi. Ok. Alo sè m cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye, e bò kote pa w yo menm? Tèt fè mal menm, nou pa al lopital, nou pa pran konprime. Oh oh, mwen vrèman kontan tande nou wi. Bon, ou konnen ke m te nan lari, m t ap kouri, mwen kontan yon zanmi m la, n ap pale, sa fè lontan nou pa t janm rankontre. Anplis tou kounye a, n ap pale la. E m fèk ap panse la, m di menm yon ti ledi m pa jwenn k ap pase la, menm yon zanmi m menm, se Bondye ki te voye w sou wout mwen la, m ap fouti ba w la pòt mwen zanmi m. Monchè, zanmi pa m, kòm nou gen lontan depi nou pa kwaze, fòk ban m bagay m pase pa bouch mwen. Ou konprann? Ou konnen m te vini avèk. Ah, ou te konnen m t ap vini? M te konnen, kòmsi e Bondye k pale nan kè m. Alex, ann konprann, depi kilè nou kwaze? Depi lè, depi menm lè nou, depi menm kote m konnen ou sot sibi egzamen, egzamen reto a, m pa janm wè w ankò menm non. Bon, I'm love, m pa konnen, se Bondye ki fè nou rankontre jodi a. Pase m gen anpil bidjè pou ou wi. Ou pa bezwen di m anyen ankò. Anpil bidjè, anpil bidjè, anpil, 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 anpil. Genlè se Bondye ki te voye w sou wout mwen la. Apre sa, Alex, se patnè m ou ye, kòmsi fòk nou pale. Monchè, m gen yon bagay k ap travèse m la. Esplike m, si w pa di m, m p ap konnen. Monchè, yon gwo pwoblèm. Manman m vle, e, kòmsi m te ka di w, manman m vle se li menm pou ki fè chwa pou mwen la. Manman m rele m òtrejou l ap pale avè m, li di m konsa, m mande Bondye m padon pou lè m ap chwazi yon moun, pou m ta va ba l yon moun ki pa nan gou l. Se pou m ba l yon moun k ap nan sans li, yon moun kòmsi l ap renmen, yon moun ki ka travay pou kòmsi pou ede m. M ka konprann sa. Men m di manman, ou konnen sa k pase? Ou konnen kounye la, moun pa fè chwa pou moun. Gen yon seri jan de bagay kòmsi ou pa ka fè. Monchè, kòm se patnè m ou ye, nou gen lontan nou pa kwaze, nou gen lontan nou pa pale. Ki konsèy ou te ka ban m nan sans sa? Èske kòmsi m ka fè yon chwa ki nan volonte manman m vrèman? Ka grav, ka grav, ka grav, gwo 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 grav. Li grav anpil, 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 anpil. Bon, kòm di w, yo toujou ap di nan moman sa, se bagay lontan, lè w ap pale de lontan, granmoun konn fè chwa pou pitit yo. Nan moman la, pa gen afè bagay, fè chwa pou moun. Se kite m fè chwa m. E kite m fè chwa m, egzakteman. Kite m fè chwa m pou kò m. Kite m renmen moun ke kè m renmen. Ou konprann? Kè m renmen. An bon fransè, laisse-moi faire mon choix. Laisse-moi faire mon choix. Se sa ke m renmen an. Donk, monchè, e, donk, e sa k fè, wè, depi m gen yon bagay kòmsi, m toujou vle rele w kòmsi pou m esplike w. Paske m konnen ou p ap lage m nan move chemen.